Tout moun, se yon plezi pou n la ankò yon fwa de plis, Mister Moy ou par le plateforme. Nou a lè de ti refleksyon sou yon sijè daktyalite, ti analiz tou. Nou konnen n ap jwenn li chak, prèske chak 2 jou, jan m di nou. Gen lòt segman tou k ap vini. Nou genyen ti koze avèk zanmi nou. Epi afè a Rose ke nou p ap bliye k ap vini sou peu. Sa a se garanti, afè a Rose nan wout l ap vini. N ap jwenn ti randevou granmoun nou kote n ap ka debat tout bagay ki gen rapò avèk lanmou. Dayè, se konsa l rele, an nou pale lanmou. Alò, se kisa l ye? Nou pral fè yon ti pale pandan kèlke minit, reflechi, bay pwendvi nou sou sijè daktyalite a, sou sijè k ap fè aktyalite a la, ki se l'affaire du pasteur Grégory epi chantè nou konnen ki pase de prezantasyon Shoulou de Tabou Combo. Pou m di nou, gen anpil bagay ki pale, m swiv anpil, m swiv anpil. Dayè, refleksyon pa m li vini apati de sa m tande. Mwen chèche tou sa yo manke di oubyen yo pa di ditou. Oubyen sa yo di, m pran l, m analize l, m dekòtike l, epi jwenn ladan l de bagay swa ki pa di, ki pa soti, oubyen moun pase sou li, skip li, men nou menm nou la pou n apwofondi refleksyon nou, e se sa n pral fè la pandan 10 a 15 minit. San pli tarde, ann rantre nan vif sijè a nou la. Nou konnen 10, 15 minit li ye, nou pa vle ale twòp. Se sa, se konsa nou mete l. Nòmalman, pou m kòmanse, mwen ka di ke zanmi, gen anpil zanmi m twouve ki te enpe deplase. Zanmi mizisyen, li te zanmi animatè tou. Gen de anonim, de moun ki pa vrèman koni, swa nan mond mizikal la oubyen nan mond kiltirèl la, atistik, etsetera, ki te fè pwendvi yo soti, men de fason trè di, two di menm, paske wi, Shobo se yon figi anblematik, wi, Shobo reprezante, li vle di sa l vle di a, li reprezante nou nan mizik lan atravè lemond. Men, Pastè Grégory, se m ka di tou, li se yon figi koni tou, paske pa gen moun nan Florida oubyen pa atravè lemond, si m ka di l, ki pa konn Pastè Grégory nan Florida. M prèske di pa gon fanmi ann Ayiti, yon fanmi isi Ozetazini, ki pa gen yon moun ou de moun ki tande regilyèman Pastè Grégory, swa atravè prèch li yo, oubyen jounen de priyè yo, etsetera. Alò, mwen twouve ke moun yo te enpe di, trè di, lè yo, bon, m ka konprann afinite yo, jan yo wè Shoubou, jan yo pran Shoubou antanke yon atis ki ap pote plezi ba yo, sa fè dèzane, 50 e plis nan domèn nan. Men, se pa pou otan pou n te kalomnye, lapide Pastè Grégory, paske m tande anpil bagay negatif apwopo de mesye a, foute dyòl ou atè, ou se yon chyen, ou se yon, bon, anpil vye mo. Men, nou konnen, nou ka konprann moun yo, anpil moun yo te sou chòk, sou lè nè, si nou ka di l. Alò, nou pa pral pale de moun ki t ap di pawòl de Grégory, men nou prale analize lòt aspè nan koze a. Pastè Grégory, nòmalman, gen zanmi ki menm di fò Pastè Grégory fò yo ta ba l yon twofe pou sa li deklanche pandan pawòl sa lage a. Gen moun ki fè konprann ke gen kote ipokrizi a ki soti pami lè tenò oubyen mizisyen tou kou, mizisyen antre mizisyen, defwa ki konn ap choute sou lòt. Sa rive nan mond mesye medya yo, animatè yo tou, pwomotè. Sa k pase avèk Grégory a fas a Shoubou a, sa k di a, anpil moun vin dekouvri ke ipokrizi anpil nan HMI a. E sa se pa mwen k ap fè nou konnen l, nou wè li, anpil moun pale sou li. Alò, sa te konn pale, men li pa t fè, li pa t gen anplè sa, li pa t fè sa l fè jodi avèk Grégory. Alò, pastè Grégory, mwen menm, onètman, m twouve ke misye kase bouch li tou anpil fwa. Pou ou di yon tèl choz, paske avan, m pa vle ale pandan, bon, nou konnen nou gen 10, 15 minit, m pa vle kouri pou m sote kèk pwen pou sa m anvi pataje a pou l pa fèt. M ap eseye ale pwen pa pwen jan l ye nan tèt mwen an, yon fason pou n ka sezi byen sa m ap di an, sa m vin pataje avè nou. Pastè Grégory li se yon figi, li se yon figi anblematik tou kòm Shoubou. Shoubou nan mond mizikal la, HMI si nou ka di konsa. Pastè Grégory li menm, l ap dirije yon asanble ki gen dè milye de moun, dè santèn de moun. E pastè Grégory tou li se yon blogè paske li gen m kwè li sou rezo sosyo si m ka di l konsa, YouTube, Facebook paske tout moun k ap swiv li yo ki pa nan Florida, yo swiv li atravè lè medya Facebook, sa vle di misye nan mond streaming. Alò, sa ki parèt deranjan se ke pou kalib Pastè Grégory, pou sa l reprezante nan mond evanjelik la e moun k ap gade l, k ap swiv li, paske remak mwen fè, misye pa sèlman rive sou moun ki kretyen, kretyen ki swa menm manm legliz yo, men rive sou tout moun atravè prèch li yo, jèn de priyè oubyen moun li ye a, sa l konn ap vann kòm analiz oubyen refleksyon. M twouve ke li te pran two, li te minimize sa l ta pral di yo. E l pa t wè sa ap vini tou. So, ann kòmanse nan, ann kòmanse nan pwen sa a, ann ouvè parantèz la. Pastè Grégory gen dè milye de moun k ap swiv li. E sesi pa sèlman moun ki se dè relijye. Gen de moun ki nan mond lan k ap swiv li, swa, m sot di l ankò, swa pou priyè li yo oubyen jan li mennen asanble l la. Di yon tèl deklarasyon, fè yon tèl deklarasyon, m panse ke li trè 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 piti kote pastè a, sitou a sa k vin fèt alaswit. Paske yon tèl deklarasyon konsa, paske pou m fè oubyen pou m pale de sa m ap pale a, mwen pran san m tande tou deklarasyon misye te fè a. Paske lè w kanpe w di ou te an Ayiti, ou wè yon bagay konsa, premyèman se yon bagay jan nou wè a ki fèt nan èpòt entènasyonal. Se pa yon kote nan yon blòk, nan yon zòn an Ayiti li fèt. Alò lè w di ou te an Ayiti, m gentan wè se yon bagay ke yo rapòte w, se pa yon bagay ke w enbi de li. E di sa w ap di an konsa, lage l avèk tout, se kòmsi ou te, bon, ou pa, se afirmasyon kanmenm, ou t ap konfime, se yon moun ki t ap viv yon evènman epi ki vin di men kòman bagay yo ye. Men, lè nou pran pawòl pastè a, nou pran sa k pase èpòt la avèk Shoubou, nou wè ke gon dekalaj. Pastè a pa ta ka nan èpòt lan pou l pote sa l di a konsa. Sa vle di ke gon bagay ki pa mache la. Pastè a te hors du sujet. Nan moman ke l t ap eseye eksprime l lan. Epi fò gon lòt bagay tou. Avan nou kalomnye tou fò n tande. Fòk nou reflechi a fon tou. Sa pastè a t ap eseye fè sòti a, li t ap pale de chanjman k ap opere osen de mond lan. E pa osen de legliz sèlman, men nan mond lan. Jan bagay yo ap chanbade, tout bagay ap ranvèse. E l t ap pran kòm egzanp yon moun ki te gen yon notoryete, yon moun ki te nan yon nivo, tankou Shoubou, ki reprezante sa l reprezante a, ki rive tèlman ba pou l pral nan mande 20 dola. So, misye sèvi avèk afè Shoubou a pou li kowobore sa l ap eksplike a. Pale de mond lan, bagay yo k ap chanje. Se kòm li di nan Bib la, pi gran yo ap gen pou yo vin piti, e piti yo ap gen pou yo vin gran, pou yo vin pran plas a envès la. Epi, li pran afè Shoubou a, men se yon bagay, daprè mwen menm, ke li tande oubyen yo rapòte l. Li pa vrèman enbi de li, paske imaj Shoubou a l di tout bagay. Shoubou pa ka ap mande w 20 dola pandan ke 20 dola pandan ke l abiye jan l abiye a. First class, li ankadre de mizisyen pou l ap mande 20 dola. Petèt ke se nan yon lòt kote, yon lòt zòn. Men kòm gen ekskiz ki fè, se vrè, se imaj airport la, misye t ap eseye rantre nan prèch oubyen eksplikasyon n t ap eseye bay pou n montre ke mond lan ap vire pou yon nèg ki te nan wotè sa k desann. Men peche pastè Grégory fè se ke pou w pale yon bagay konsa, fòk ou konnen sa w ap di a. Fòk ou non sèlman wè, ou pale, yo di w se sa l ye epi w vin pote l. E ban m fè yon lòt parantèz tou konsènan pastè yo menm. Anpil fwa gen de pastè ki defwa ou konn pèdi. Ou konn ap mande èske moun sa yo se mazora Biyiti yo ye paske yo toujou ap chache yon fason kòmsi pou yo foure yon fann, yon griyen dan nan prèch yo. M pa konnen petèt èske se yon feblès oubyen se yon kalite. Lè m di feblès la tankou moun nan tèlman pa jwenn anyen pou l di l ap fè w griyen dan w oubyen l ap preche sou yon moun byen presi nan sal la. Men si se yon kalite l ap eseye pandan l ap fè w, l ap ba w enfòmasyon an, jan yo di je corrige les mœurs en riant, jan yo di l la, pandan l ap ba w enfòmasyon an, l ap di w ke sa w fè a pa bon, men l ap ba w yon blag tou pou griyen dan w. M pa konnen si se te sa. Men anpil pastè yo kase dan nan sans sa a, ke pale de yon sijè epi pran yon moun, dayè yo toujou gon moun yo te konnen, yon moun bò lakay yo, yon moun sa te rive yo, etsetera. Brèf. Alò, jan m t ap di an, pastè a li peche la, li peche. Paske li te sipoze konnen, menm lè se yon bagay l ap eksplike, li pran Choubou kòm egzanp, men ou p ap pran yon moun konsa kòm egzanp. Ann pran yon lòt aspè nan sa k pase a. Pastè Gregory s on moun li ye. Avan ke l pastè, l s on moun, li s on òm, li s on biznisman. M kwè misye ekri liv, misye s on pwofesyonèl. Men pastè Gregory sou rezo sosyo. Alò, sa vle di sa vle di an. Alò, si pastè Gregory sou rezo sosyo, se si ke pastè Gregory te gentan konnen sa k pral fèt ou sa k ka fèt avèk yon tèl deklarasyon. Paske pastè a gen dè milye de moun k ap tande l di an dirèk pandan l ap fè, li t ap fè sa l ap fè yo oubyen sa l konn abitye fè yo atravè Facebook, YouTube. Sa vle di se yon moun ki enbi, byen enbi de sa l di an. Li non sèlman pran responsabilite l, li granmoun, men l pa atann tou ke sa k ta pral soti an t ap rive osi rapid. Alò, se pa san rezon ke byen rapid tou l fè eskiz lan. Se pou m di kisa? Pastè Gregory sou rezo sosyo, e sa k di an li yon ti kras pa inosan tou. Li vrèman pa inosan. Fò nou wè aspè sa. Mwen pale de yon moun, oubyen si m ka anprente mo sa pito, atake. Ban m anprente atake a. Atake yon moun ki se yon bèl sib, ke otomatikman m kòmanse pale de li, l ap fè sa m bezwen an. L ap kreye yon bòz, mwen pral gen pwojektè sou mwen, pwojektè sou moun nan tou. Men kòm mwen nan mond medya a, m ap streaming, m ap stream menm jan ak tout moun nan mond odyovizyèl oubyen m gen platfòm kote ke moun ap swiv mwen sou YouTube, sou Facebook. Gen yon bagay k ap jwe an favè m tou, lè yon tèl deklarasyon fèt. E jan l fèt lan. Pa bliye ke yon moun ke y ap swiv, ou sou rezo sosyo y ap swiv kèlkeswa kote a, sa ki enpòtan ki enpòtan pou ou se kantite moun k ap follow, kantite moun k ap like e kantite moun k ap comment. Alò se konsa l ye. Se pou m di nou ke atake Choubou Tabou Combo oubyen pale konsa an dirèk oubyen live kote jan w t ap fè l la, ou konnen ke gon bagay konsa k ap vini men ou te prè tou. Paske ou konnen se dè milye de moun li pral jwenn e trè rapid. Se pou m di nou ke sa k fèt lan li pa inosan tou. Li ka kalkile, fòk nou wè sa. Epi gon lòt bagay ankò, an palan de kalkile, Tabou Combo anonse yon live, sa k pase a, li an kèlke sòt monte atant premyèman moun ki te gen pwojè asiste a live la, men li vin ogmante yon lòt bagay paske lè yon bagay pase yon gwoup ki gen kè pou l jwe trè pwochènman e nou konnen aktyèlman la nan live k ap fèt yo gon kesyon de views, gon kesyon de show, gon kesyon de atant e tout moun. kote kantite de moun k ap gade an dirèk. Dayè, Gracia sot fè a 51, li depase Roody Roodboy ki te 50. Roody Roodboy depase ekip ki te fon kantite, etsetera, etsetera. Alò, lè l vini konsa, li bon pou Shabba, pou, m ta pral di Shabba, pou Shoubou de preferans, ki gen pou l fè live li an. Paske kisa l ye? Si m te genyen pou m al gad Shoubou, m te, ah, bon ok, kòm mwen gen yon bagay m ap fè, m ka pase. Oubyen, ah, m a gentan gade l, m a gade l lè l fin fèt. Men avèk sa ki fèt la kounye a, nan moman sa la, kèlke jou avan show a, li pwal atire kiryozite plis moun pou al tande ki repons Shoubou pwal gen fas a sa k di yo, vizavi a sa ki te sòti, li menm deklarasyon l epi ekskiz ke pastè a pote. M prèske di èske se pa t quelque chose qui était voulu ke sa rive la? Èske se pa t quelque chose voulu kòm, se vre ke yo nou p ap eseye melanje, bon, nou pa janm konnen paske li gen dwa fèt tou. Grégory se yon moun li ye, jan m di a. Èske pa t gen yon aranjman kèlke pa pou sa soti konsa epi pou l al aranje avèk staff Tabou Combo a? Paske pa bliye ke Tabou Combo jou l ap fè live li an, m kwè gen 2 a 3 lòt live ap gen. M kwè ap gen Wendy ke anpil moun ap tann. M kwè ap gen Katel, je crois, yon bagay konsa. Ben, ann serye. Alò, sa li jwe an favè kiyès? Premyèman, li jwe an favè Tabou Combo. Paske anpil moun pral bezwen tande reyaksyon oubyen repons Shoubou live. E li jwe an favè Pastè Grégory tou, paske se vre ke Pastè Grégory gen yon fòt, yon fòt moun, fòt kominote ayisyèn k ap swiv li, swa nan Florida oubyen atravè lemond. Men sa k fèt lan tou, gon seri de moun ki swa te konn tande pale oubyen pa konnen, k al chache wè kiyès ki Pastè Grégory a. Oubyen k al swiv li, k al klike sou yon videyo l, e otomatikman ou klike sou yon view, yon view li ye. Donk nou wè jan li ranje tou de kan. Alò, dizon ke sa, se te voulu. Sa se te quelque chose concocté par de pwotagonis sa yo. Tabou Combo staff li yon bò, epi le pasteur fameux Grégory a staff li tou yon lòt bò. Bon, sa se jis, se refleksyon. Nou pa di se sa l ye, se refleksyon. Men fò n pa met nan tèt nou ke se de mond distan, pastè pral kokote avèk yon mizisyen. Hey! Nou pa janm konnen. Paske anpil mistè, anpil mistè. So, gen anpil zanmi ki pale, gen anpil pwendvi, gen anpil refleksyon sou bagay sa. Jan m di an, choute sou pastè a joure l, se pa sa ki te solisyon an. Si m byen tande, m pa kwè Shoubou pale mal jiskaprezan, kòm mwen pa tande tout, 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 tout sa Shoubou di sou sa k pase a. Men, pale twò chyen, fwote djòl, fè sesi, fè sela, m panse se pa sa l ye ditou. E kote ipokrizi a, wi, m santi sa, m santi ke gen ipokrizi, paske m ap poze tèt mwen kesyon jiskaprezan, èske sa ta rive yon mizisyen ki nan yon gwoup ki pa genyen ora sa a ke Tabou Combo genyen an, èske l t ap fè menm bagay la, menm efè a? Alò, se la kote ipokrizi a ke m p ap rantre ladan l. Se te plis pou analize, ti analiz, ti refleksyon sitou la, kote ke Grégory, wi, li peche, epi vin jwenn ekskiz lan ankò. Bon, ok, pou m fini, an n di quelque chose byen rapid apwopo de ekskiz la. Ora oubyen vizibilite oubyen pwojektè a, li pwal sou pastè Grégory yon lòt fwa ankò. Kòman? Dayè, li kòmanse pale sou rezo sosyo yo. Otomatikman ke yon moun di ekskiz an piblik, yo pran sa pou yon gwo bagay. Se bon, se kiltirèl, se lakay nou, paske lè w ekskize, ou rabese, yo wè w piti. Lè w resi fè l, yon ti minorite di w gran, sa pral depan de feeling yo. Men kòm sa k pase anpil moun te choute a boulè wouj sou Grégory, li vin aranje Grégory yon kote paske yo vin felisite l lefè ke li di l. Li pral remonte pou Grégory paske yo pral di ke Grégory l'homme qui s'est excusé en public, e kòmsi pèsòn pa t ap ka eskize yo, men ann serye, tout moun t ap fè l. Men kòm se yon pastè, li fè l an piblik, li eskize l kèlke zè aprè. Se kòmsi pastè Grégory pral tankou yon, si m ka di sa, yon, bon, pa jouman non, men pou konplimante yon moun, w ap di a ou menm ou se yon Grégory paske w te eskize w lè w te fè yon bagay. Sa pral bay misyon an monte e m panse ke sa k te pase pandan semèn nan, li ranje 2 gwoup yo, jan m di an, li ranje Grégory yon kote, paske anpil moun pral chache konn kiyès ki Grégory a. Epi li ranje Tabou Combo, Shoubou espesyalman, paske nou konnen Shoubou, li opte pou l vin viv nan peyi l Ayiti, aprè lanmò madanm ni, nou konnen maladi, laj, etsetera, etsetera. So, yo pral plizoumwen mete pwojektè a sou li ankò un tout petit peu avan ke sa fini nèt. Alò, se sa pou sware a, eskize nou depase 15 minit, m pa konnen bagay yo te tèlman anpil. N ap konprann, n ap konprann, fòk mwen te bay pwennvi m, m espere ke nou gade, e nou gade l jan nou ka gade l an pati, oubyen nou ka chita gade tout 21, 22 minit lan. Se te yon plezi, se sèvitè ou, Mister Moise, sou platfòm Haut-Parleur, ke n ap pote yon bagay enteresan ba ou chak jou e nou espere ke ou pran a kè sa n ap ofri a. Se te yon plezi, mèsi. Bonne soirée tout le monde.